Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Teli Teli's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo sa, m ap di w bonjou. Si se nan apremidi ou pral gade l, m ap di w bonswa. Avan videyo menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abone ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè, mèsi a chak grenn moun ki toujou pataje ti videyo m yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like e si w pa t abone ak chanèl la, sa w ap tann pandan w ap pran tan w pou fè sa. M ap deplase, m ap tounen back. Jodi an, mwen avèk best friend mwen, zanmi m ke m konnen depi lè m te fèk antre isi, se pral fèt li. So jodi an, nou vin fè sousi nou avèk fo plim je. So, sa se kote an nou vini la, sa se best friend mwen an, Tiana. Te gen mizik, so mwen te oblije mete tout mizik yo an down, mwen oblije fè voice over nan videyo an. So, se nan men endyen yo ke nou fè sousi, paske yo fè sousi byen, yo pa itilize jilèt, yo pa itilize lòt bagay ke fil ou wè y ap itilize a, se konsa yo fè sousi an. Li vrèman boule, tankou lè w pa abitye l brile, paske e te premye fwa m ta pral fè bagay sa. Sa se zanmi m nan, m te rekòde lè yo ta fè pa l lan pou li. So, li nèke itilize fil lan pou li fè l. Li abitye fè l, but lè m ta fè pa m nan timoun, mwen kriye, m fè bri, m fè tout. M fè yon senaryo anndan, tèlman m fè makak. So, se pral fèt li. So, n ap jis prepare nou pou fèt la. M te off, so mwen jis soti avè l. Nou al fè sousi nou, ou konprann, n al fè yon ti girls time, n ap pase yon ti moman fi nou ansanm. So, la, ou ka wè sousi an byen fèt, li byen bèl, bèl bagay. So, kounye a la, li sot fè plim je a, plim je a fè dlo. Se nan vide, se avan yè, se jou m ta fè plim je a, m ka wè doulè Ainana te pran lè l t ap fè videyo de fo plim je a. Fo plim je pa dous, espesyalman lè se pa kòmsi kole kole tout ansanm, se, ou ka wè jan la dam nan ta fè an, se avanse chak ti plim je ki nan je w, and then pou li fè, pou li plante fo plim je an. Li vrèman parèt natirèl lè l fin fè l. Ou pa, li difisil pou moun wè w gen yon fo plim je paske li vrèman fè l parèt natirèl. Bagay la tèlman fè je m fè dlo. So mwen menm m t ap prepare santans pa m pou m t al fè pa m nan tou. E premye fwa m pral fè l. M tankou ti granmoun figi m plen siy. So nou ka wè, se endyen yo ye, se endyen ki fè bagay sa. After, men sousi an, men plim je an. Timoun, plim je a fè anpil dlo, ok? E vin jwenn li fè frèt, plim je a fè anpil dlo. Se premye fwa m fè plim je. M wè kisa Ainana t ap pran nan plim je a. Li pa dous. But sousi an bèl. Salut guys, kijan nou ye? Se Kelly, Kelly's Lifestyle. Avan videyo an menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti break pou m di mèsi a chak grenn moun ki abone ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo an ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo a, si w pa t abone ak chanèl la, sa w ap tann? Si w pa dwa pran tan pou fè sa, m ap deplase m ap. So, jodi an la, nou ka wè mwen abiye, mwen ak Pepe nou pral soti, nou pral nan birthday celebration mwen menm avèk yon ti zanmi m. Pepe gentan ale, so mwen menm mwen dèyè. Ok, so ann fè wout la ak Tele. Ooh, di m si m bèl, si cheve sa fè m byen. Ok, so jan m di nou an, mwen pral nan birthday celebration. Pepe gentan soti deja, mwen nan elevatè an la, mwen pral desann pou m ale. Mwen gen kot lan, mwen jis gon mayo jòn. Nou konnen l fè frèt, pantalon m nan chire chire, so m mete yon kolan anba l. And then m gen ti bwat mwen, ti valiz mwen, and then m fè yon ti makeup trè senp. Foundation, and then m te mete yon fake plim je, and then that's it, ok? So ret branche. Ok, jan ke nou ka wè, li vrèman fè nwa. Aktyèlman la, li fè 8 è di swa. So, se nan dine nou prale, Pepe gentan ale, l fwa prele m. So, n ap wè talè, nou konn wout lakay mwen avèk station nan deja, m bouke montre nou sa. So, n ap wè lè m rive nan station nan, ok, my love? Paske Alex ap driving me crazy. L ap plede rele m paske m late, m an reta. baby. Let us be. M ap chante. Let us be. Zaddy look good. Zaddy look cute. Ew. Kiyès ki chanje ti bwa an bout sa? N ap tann. Ooh. Oh oh. Ban m foto piti avèk videyo la. Oh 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 oh. So, kounye a n ap tann yon dezyèm tren pou nou ale. So, n ap mache, nou poko ka jwenn plas la. So, nou still ap mache pou nou wè ki bò plas lan ye. I'm right behind you, Beth. I'm behind you, Daddy. M dèyè w la pye pou pye, cheri. Se kounya. Men l devan pòt la. Thanks. So, nou rive lakay nou kounye a. Do you have fun, babe? Yes, I did. Yup, so m al lakay nou la, retire perik la. M al retire perik la and then clean vizaj mwen paske m pa dòmi avèk foundation nan figi m. M al clean vizaj mwen and then m al dòmi a ti bebe m nan. Soon it's gonna be my birthday. Let them know. Abòne ak chanèl la paske pral gen bagay. Lè m di nou pral gen bagay mwen blondy. Gen lè pa fè sa. So, mwen rive lakay la la kounye a. Se konsa m t abiye, m te gen yon ti pantalon. Mwen te met kolan anba l paske li fè cho sa. I mean, li fè frèt sa se te mont Pepe te ban mwen lè birthday. M pa t konn pou ki li and then sa se chenn nan Telian Alex. Kote non lan ya mwen mete yon ti kè. Yep, my baby. So yeah, m pral retire perik lan and then, and pou moun ki pral di si son yon curly, non sa pa curly, sa son perik afro. Ok, so m pral retire l pou m ka clean vizaj mwen and then pou m pare m al dòmi. Ok.